Nan mòd pou transfòme de yon veritab Barbie imèn ap grandi de jou an jou nan tout pati nan mond lan. Sòti an Ikrèn pou rive an Amerik di Nò. Anpil jèn fi abize de makiyaj avèk operasyon, avèk anpil chiriji pou yo ka rann imaj yo pi bèl ke jan yo ye an. Yo ne imen, men an reyalite, yo vle konvèti tèt yo an poupe. Se pou rezon sa ke anpil nan yo sibi anpil operasyon nan diferant pati nan kò yo, e menm fè tèt yo abi nan adopte yon seri de rejim trè di ki pafwa mete pwòp vi yo an danje. Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl pa w la ki se Carltube TV. Se toujou yon plezi pou nou chak fwa nou pote yon nouvo videyo pou ou. Si w nouvo sou chanèl sa epi w apresye travay sa n ap fè a, n ap mande w pou w abòne avèk nou epi aktive ti klòch notifikasyon an. Nan ribrik Top 10 pou jodi an, nou pote pou ou 10 Barbie imèn ki plis enpresyonant nan mond lan. 2 jèn fi ki konsakre anpil tan ak anpil lajan pou yo ka atenn estereyotip de bote sa, ki se sanble avèk yon seri de poupe ki pi selèb nan mond lan. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 1 an. Pixie Fox se yon mannken ki fèt nan peyi Ikrèn, ki vle sanble avèk Jessica Roberts. Madòl sa reyalize plis ke 200 chiriji nan figi l avèk kò l. Li depanse plis pase 700 mil dola nan operasyon avèk lòt tretman de bote pou l ka atenn objektif sa nou wè la. Senti l mezire 40 santimèt akoz li retire 6 nan kòt li yo. Nimewo 2, Anna Gregory se yon Barbie imèn. Li se yon etidyan nan inivèsite. Li gen 26 an. L ap viv ann Angletè. Pi gwo pwoblèm mannken sa genyen, aprè divès operasyon ke l sibi, li di anpil nèg k ap koze avè l se avèk kò l yo enterese, men yo pa enterese pou yo konnen pèsonalite l. Rezon ki fè l difisil pou l reponn yon nèg nan moman sa yo la. 3, Kina Chen. Li fèt nan yon vil an Chin ki rele Shenzhen. Se yon malo ki gen 28 an. Yo di l tèlman bèl, li plis sanble avèk yon desen anime ke sanble avèk yon imen ki gen zo avèk chè. Li gen resanblans avèk yon poupe pòselèn yo. Men, konparativman avèk lòt medam yo, Kina pa sibi okenn operasyon, ni nan vizaj li, ni nan kò l, pou l briye jan nou wè l briye an. Li sèlman itilize talan l nan makiyaj pou l ka gen look sa nou wè l genyen an. 4, Angelica Kenova. Yo rele li Barbie Russe akoz li toujou abiye tout an woz. Li gen 31 an. Li di li tèlman fyè de tèt li, li konsidere kò l kòm lemond, epi tout sa k nan mond lan kòm bote l. Donk, manzè sanble show off anpil. Nimewo 5, Venus Angelique. Li gen 24 an. Li fèt an Swis. Li di li se poupe, li pa imen. Nimewo 6, Anastasia Shpagina. Li se yon famez youtubez ukranyèn k ap viv Moskou. Anastasia aplike yon metòd de estetik ki pèmèt li pran inèdtan pa jou pou l makiye. E l fè sa 7 jou nan semèn nan, pandan 365 jou nan ane a. Donk, nou ka kalkile valè tan sa fè pou mannken sa sanble jan nou wè l sanble an la. Nimewo 7, Valeria Lukyanova. Se yon modèl ki fèt Ikrèn, li trè famez sou rezo sosyo yo. E yo te konsidere l kòm poupe Barbie ki pi bèl pandan yon bon bout tan. Modèl sa adopte anpil makiyaj e sibi dè santèn operasyon nan vizaj li. Nimewo 8, Alina Kovalevskaya. Li fèt nan peyi Ikrèn. Li se yon etidyant an psikoloji. Konparativman avèk sèten mado, li pa sibi okenn operasyon nan kò l. Cheve l mezire 1 mèt. Li sanble avèk yon vrè Barbie imèn. Donk, konparativman avèk lòt Barbie yo, li se yon Barbie ki trè, trè natirèl. Nimewo 9. Amber Guzman. Li gen 33 zan. L ap viv California, nan peyi Tonton Sam. Li genyen yon bote ki trè natirèl. Malgre li gen yon andikap depi laj de 18 an, kote l gen pwoblèm miskilè, li pa ka kanpe. Men sa pa anpeche li antre nan mond poupe imèn nan ki pi famez nan mond lan. Nimewo 10. Dakota Rose. Li fèt Ikrèn. Li deside al viv Japon. Li gen yon chanèl YouTube ki trè fame. Li gen yon estil Lolita. Akoz de look li, anpil moun ap mande èske se yon pèsòn reyèl. Lè l pran lari, genyen moun ki konn al eseye touche l pou wè èske se pa yon poupe elektrik. Jan w sot gade l nan videyo sa, 10 medam sa yo fè lenposib pou yo ka sanble avèk poupe plastik. Kote yo rive nan yon pwen kote yo riske vi yo ak sante yo jis pou yo kapab atenn objektif sa, ki se sanble avèk poupe. Kòm leson de moral, lè w anfòm, lè w bèl, lè w byen kanpe, ou santi w fyè. Paske w gen anpil moun dèyè w. Foto w, videyo w, ak paj ou chaje ak like. Men, èske w konnen gen operasyon ou ka fè ki ka koute vi w? Oubyen ki ka defòme w pou lavi? Ou te konn sa? Lajan w pou ou, kò w pou ou, men panse ak konsekans sa ka genyen sou vi w ak sante w. Tankou Wendyy di l nan yon mizik, lavi bèl men nou egoyis. Olye nou viv senp nou pito pran gwo risk. Yo ba nou natirèl, nou pran atifisyèl. Babay! Se tout sa nou te pote nan videyo pou jodi an. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.